Èske m ka poze nou yon kesyon? Hein? E m pa konnen si n ap reponn mwen nan kòmantè a. Pa egzanp, m sot gade nan fransè a, yo di konsa, gagner vle di gen an kreyòl. Si pa egzanp m ap mande yon moun, èske l gen WhatsApp? M kapab di moun nan èske Tina pa ganye WhatsApp, pa vre? Pase si ganye se genyen, but se mande m ap mande moun nan èske l gen WhatsApp, an bon lojik, m ka mande moun nan èske si Tina pa ganye WhatsApp, ou twouve fransè a mal pati, m pa konnen si l pa bon, n a di li nan kòmantè. Oubyen tou si l bon na di m felisitasyon. Alè, bye! Ou konprann wè. Gade timoun fò nou abòne. Moun yo pa abòne avè m. Yo pa like. E yo pa kite yon ti kòmantè. E nou konnen lè nou pa abòne al pa fè m byen. M pa konprann ke n ap mande pou atis nou vle a. Men fò nou abòne. Mwen tounen ou pou ou konprann wè.